Èske w te konnen ChatGPT pale kreyòl? Ou pa ta believe that? Enben ban m moutre w. M gen telefòn nan nan men m, m ap fè screen recorder a pou nou. Si w ale sou ChatGPT, olye pou w al ekri la pou w al nan tape mesaj pou mande ChatGPT sa w vle a, oubyen mikwo sa la pou w di sa w vle a, w ale nan pati sa a. Li di w konbyen tan ke w rete pou w record, si w pa gen premium, si w gen premium, m panse li ilimite. So la, li di w pou kòmanse pale ansanm avè l. So m pral pale ansanm avèk ChatGPT dirèk. No, por ahora no puedes hablar con otra persona a través de mí. Pero puedes compartir la información que necesites y puedo ayudarte con eso. Non, ChatGPT, ey, se pa t avè w m t ap pale, e m vle pale kreyòl ayisyen, m pa vle pale espanyòl. Dakò, mwen la pou pale avèk ou an kreyòl. Kijan m ka ede w jodi a? Ok, tande non, m ap travay men m pa twò renmen travay mwen non, m ta renmen fè yon bagay ki pou ban m kòb sou entènèt la. Kisa w ap sijere m? Bon, si w vle fè kòb sou entènèt la, gen plizyè opsyon. Ou ka fè komès elektwonik, tankou kreye yon boutik sou entènèt pou vann pwodui, oubyen ou ka antre nan domèn dropshipping. Epitou, ou ka itilize konpetans ou genyen, tankou ekri, tradiksyon, oswa konsepsyon pou travay kòm freelance. Kisa ou panse sou kèk nan opsyon sa yo? Ah, jan bagay la ye la, m pa gen kòb, m pa gen anpil konesans, m vle w ede m. Ban m yon sijesyon k ap ka ede m. M pa gen anpil kòb, m pa gen anpil teknik sou konpitè, bagay sa yo, m vle w ede m. E m vle fè kòb sou entènèt la jodi a. Pa gen pwoblèm. Men kèk opsyon ki kap senp la, epi ki pa bezwen anpil konesans teknik pou kòmanse. Ankèt sou entènèt, gen sit entènèt ki peye w pou ranpli ankèt sou pwodui oswa sèvis. Vann atik, si w gen bagay ou pa itilize lakay ou, ou ka vann yo sou platfòm tankou eBay oswa Facebook Marketplace. Travay freelance, menm si ou pa gen anpil eksperyans, ou ka kòmanse ak ti travay tankou koreksyon tèks oswa antre done. Ansèyman, si ou gen konesans nan yon domèn espesifik, ou ka bay kou oswa leson patikilye. Kòmanse ak sa ou santi w pi alèz epi aprann pandan w ap ale. Èske youn nan opsyon sa yo enterese w? Ah, sou entènèt la m tande y ap pale de dropshipping, fè biznis an liy. E m panse se sa ki plis enterese m. Men m pa gen kòb pou m achte pwodui pou m vann sou entènèt la. Sa w panse? Dropshipping se yon bon opsyon si ou pa gen anpil kòb pou kòmanse, paske ou pa bezwen achte pwodui ou davans. Men se sa ki fè dropshipping enteresan. 1, ou kreye yon boutik sou entènèt epi liste pwodui ou. 2, lè kliyan achte yon pwodui, ou achte l nan men founisè sèlman apre ou resevwa kòmand la. 3, founisè a voye pwodui a dirèkteman bay kliyan an. Konsa, ou pa bezwen envesti nan estòk ni estoke pwodui ou lakay ou. Men, ban m di w, Alder, talè, èske lè m deside ranpli store a, m deside fè store m nan, èske w ap ede m jere sa 100%? Mwen la pou ede ou ak konsèy ak enfòmasyon. Bon, m panse sa sifi la, mezanmi, nou wè kòman bagay yo ye. Apre sa, apre tout sa, li ba w tout tèks la met sou li ankò. Waw! Teknoloji a se pou nou tout. ChatGPT, m sot montre nou kòman ChatGPT nan lang nou. E ChatGPT a, se AI, se artificial intelligence lan ke nou tout nou t ap tann nan, ke tout lemonn pè a. Anpil moun ap di w se yon bagay ki danje, se yon bagay ki pral ekstraòdinè. Jan w ap gade l la, se jis yon kòmansman. E moun k ap di m, ki konn ap di edikasyon pa fèt nan lang nou, edikasyon limite pou nou, pa gen anyen ki limite kounye a la. Wè la, menm si m ta parese, m pa sou tape pou m ap di l sa m vle di a, depi m ap pale ansanm avè l, li tou reponn mwen dirèkteman. So sa sa vle di, ou ka aprann nenpòt sa w vle a sou ChatGPT depi kounye a. Ou ka domine nenpòt sa w vle a sou ChatGPT depi kounye a, just pale dirèkteman ansanm avè l, l ap di w tout sa w vle. Now, si w pa fè efò a, pa di se akoz de edikasyon, pa di se akoz lang ou, pa di se akoz aksè. Paske sa m gen sou telefòn mwen an la, se li ou gen sou telefòn ou, ou ka gen aksè ansanm avè l, ou ka fè l menm jan m ap fè l la. Se yon update nan ChatGPT li ye, ou pa bezwen tape, ou ka pale dirèkteman, mande l sa w vle, l ap reponn ou dirèkteman. Epi lòt bagay ankò, jan de videyo sa yo, tout trik sa yo, si w pa kontinye jwenn videyo m pou w aprann yo, se pa fòt mwen. Paske w poko janm deside pran inisyativ la pou w deside swiv paj mwen yo. Tout kote m la sou menm non an, Johnson 509. E m la pou m pote tout prèv yo, tout teknoloji yo ban nou. Asire w ke w pa pèdi opòtinite sa a. 2025 sa, nou p ap kite l pase konsa konsa, ann prepare pou li depi kounya. So, se AI, se ChatGPT pou next video, se yon bagay egzajere ankò. Rete swiv, asire w ke w pa pèdi okenn nan sa k ap vini yo.